Widiana, m te di Widiana sa. Kòmsi prank lan rive twò lwen, m pa t panse kòmsi ta pral nan goumen pou Kalezo t al frape l atè, imajine w. Wi. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nou anvan. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè Lagonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou ka pran. E ou ka kwè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la, cheri a damou. Bonjou bonswa tout moun ki pran le swen ki pran le tan ki share video sa ki pran le swen ki pran le tan ki pataje video sa ki like li nou ap diw mèsi paske ou abone avèk chanèl la mèsi paske ou kontinye ap gade news sou chanèl sa Yes TV Haïti la sèl la vrè referans an matyè de kominikasyon e rezo sosyo jodi a nou pote bon jan enfòmasyon pou ou kote nou pral fè w tande yon voice Kote yon zanmi Widiana li menm ki deklare tout sa ki tap fèt yo se te buzz epi lap esplike yo nan bon ti mamit li pral fè w goute kote Widiana li menm ki pral pale avèk Kalezo al chita nan restoran e si nap gade la nap pran foto klè e nèt Widiana e Kalezo sou menm mayo a sou Kalezo e ki te ale nan restoran ki tal pran plezi yo nan Sendomeng monchè. Bon felisitasyon avèk Widiana li menm ki byen act, ki byen fè bagay yo e jodi aktyèlman Kalezo li menm ki pase avèk 100 mil abòne aktyèlman avèk kesyon de buzz sa ki byen fèt e ki byen planifye antre 2 moun yo e 2 ak aktè ki byen act pa gen anyen a repwoche pou rezon mwen di ke yo paka repwoche yo anyen paske lè yo tap fè bon bagay pa gen moun ki gade yo, yo tap mete bèl feyton, yo tap fè bèl pwojè pase sou chanèl yo, pa gen moun ki gade yo, men kon se buzz la, kon se zen an tout moun al gade yo, donk mwen di yo felisitasyon paske yo jwenn kòman pou yo, wi yo jwenn kòman pou yo fè bagay yo, kòman pou yo jwenn bagay yo, ebyen yo jwenn sa yo tap chache a, felisitasyon avèk Widsana, avèk Kalezo ki te byen act. Ki te byen fè bagay yo aktyèlman kalezo pase avèk 100 mil abòne byen rapid byen vit ki pral fè li menm li pataje de videyo e m espere ke nou tout pral gade videyo sa yo anbyen jodi a nou pral fè w gade voice sa ki pran lari avèk foto sa ke nap gade a kote Widiana tal pran plezi. M te pale, m te pale Widiana, m te di Widiana sa. Kòmsi prank lan rive twò lwen, m pa t panse kòmsi ta pral nan goumen pou Kalezo t al frape l atè, imajine w. Non, lajan fè moun ap fè tenten mezanmi. M pale Widiana plizyè fwa m di l bay vag bagay prank sa, bay vag bay vag li pa tande m hein. Ou wè sa tou, ou wè sa tou. Prank lan ale twò lwen, l ale twò lwen. Mwen m pa t panse l pral kòmsi planifye goumen an tou, goumen lapolis mete pye imajine w. M sezi bagay sa pitit lè l vin lakay la m di oh! Ou fè tout bagay sa pitit? M pa t panse kòmsi sa t ap rive lwen konsa. Tèt chaje pitit. A Widiana anraje pitit, anraje wi. A. Kisa? Wi pitit. Kòmsi li bezwen kalezo jwenn plak YouTube la pitit. Poutèt sa tout tenten sa pitit, tout tenten sa poutèt lajan. Oh! Widiana anraje, ni kalezo tou lè de anraje, de chen anraje. Kòmsi pou lajan fè moun ap fè tenten konsa pitit. Eh an pa t di sa. Li pa di bon tout medam yo konn bagay la, tout moun konn tout baz la konn bagay la. Wi wi. Ah pitit. Men si moun yo sou men yo ka wè sa. Depi yo sou men yo ka wè sa. Paske Widiana toujou avèk Kalezo, ou konprann kòmsi moun pwòch yo ka wè sa, yo fè foto. Yo toujou ansanm, y al nan restoran ansanm, tout yè yo nan restoran. Bravo y ap pran plezi yo boboche ansanm wi nou wè sa bon m di w al tcheke bon w wè foto foto Widiana te fè lè l te nan restoran avèk menm video l te fè video yè a mayo a e menm mayo a k sou li w wè sa e menm lè a wi yon ti tan aprè. Wi yo toujou ansanm wi pitit. Kounya nou menm fanatik kap kraze kò fè tenten mwen menm ki nan baz lan wè se rans li ye men kanmenm lèw tande lèw pase yon kote ou tande moun ap pale oh li egzajere tout moun panse kalezo bwè dlo bòbòt la vre wouy alon bagay se bòz mezanmi bòz sa rive twò lwen timoun sa w panse talè m pa tande w ok ok m tande w la. Wi, bòz sa rive twò lwen pitit. goumen nan sesi. Wi, peye, peye yo, peye pyès, peye yo, peye yo, polis yo. Peye yo, peye yo, te gentan nan bren, yo te gentan la, tout bagay te planifye, m te di w. Mwen menm m pa t panse, kòmsi m konnen Kalezi pral manke l dega, kòmsi moun ap gentan vin separe bagay. Oh oh, sa pa tèt ou. Tout sa nan prank lan, kòmsi pou yo ka fè moun kwè bagay la son, kòmsi son reyalite li ye. Imajine w, si w pase sou chanèl Kalezo a, w ap wè l prèske jwenn rive 100 K. Ou wè sa? Ou wè l prèske rive cheri. Li prèske rive. Fò l rive tout prank ap fini. Wi, pitit atè m ta boule. M di Widiana sa, m di w anraje monchè mwen. Oh, pou rive lwen konsa w al pran souf yo pa frape. M di Kalezo pa bon ke bon fay vre. Wi, woule pitit. Y ap fè jwèt. Ou wè tout lè y ap separe goumen an, jan moun yo a telefòn yo. Moun ap konn ap separe goumen telefòn nan men nèg la konsa, l ap rale Kalezo sou kote, epi telefòn nan men l konsa. Ou wè, e bout pitit. Telefòn sa pa t ap kraze, tout moun ap ri. E plezi pitit. Si w te nan casting non w t ap konnen tout bagay. E plezi l ye pitit pa anyen serye. M pa t ale konnen m te okipe. Ankò ti pitit lan. Wi. M sezi bagay sa pitit, m sezi m tande goumen, goumen frap atè. Wi pitit! Bagay sa tèlman funny, tout moun ap nan moman la Kalezo ap byen pase wi. Evidaman. Tout e tout Facebook, tout kote se yon kesyon de nèg bòbòt la, nèg dlo bòbòt la, nèg dlo bòbòt la, Kalezo ap byen pase. Wi. Evidaman. Pa gon moun ki ka di la ou pa konn kiyès ki rele Kalezo, menm si moun pat konn Kalezo, bagay sa, dlo bòbòt sa, tout moun konn Kalezo. Kalezo jwenn yon popilarite egzajere pitit. Wi. Gras a Wendy pitit, pwen kran, se pa pa serye, pa ènmi, pa goumen. Imajine w. Widiana anraje. Lajan fè moun fè tenten twòp mezanmi. Kounya fanatik ap joure, diskisyon, pale anpil, bon moun ka goumen batay pou yo. Tandiske yo menm, yo konnen ranse ap ranse pitit. Ok wi. Ou pa la ou pa konn anyen, ou dèyè yon telefòn, tout sa ou wè ou oblije pran. Men si w te la ou t ap konn tout bagay pitit. Wi. Ou panse te vre, an pa t tout sa. Wi, li te gentan di m tout bagay. Li pa t di w sa, mwen m pa ta ka pa di w sa. Depi w vin sou sijè avè m, m pa ta ka pa di w sa konsa. Wi baz rete baz pitit, ebyen. Sa rete la pitit, piga bagay la pran lari non konnen. Pa gen anpil moun ki konn sa non. M enpresyon genlè e byen menm moun nan casting nan ki gen pou ta panse bagay tout. Moun ki pa konnen bout lwen, men depi w pwòch w ap konn tout bagay, w ap konn tout detay pitit. Ebyen. M ale pitit, m ale, n ap pale aprè ok. Ti pitit la leve.